W ap tann sa k ap fèt aprè 3 jou an? Aprè 3 jou a, ap tann. Si l pote yon rezilta pou nou, ap di Leta ayisyen mèsi, men si l pote yon echèk tou, n ap di l mèsi tou. Se konsa. Ou gen regrè kite zòn nan? Bon, regrè kite zòn nan, sof ke m kite zòn nan, m al nan peyi m. Paske m pa fè m kay 20, 30 mil dola pou m rete. Al nan peyi m. Lè w fenk tande nouvèl sa a, sa sa di w? Bon, lè m fenk tande zòn nan, nouvèl la, sa vrèman enkyete m, sa vrèman boulvèse m, men malerezman, nou oblije, nou pa ka fè anyen. Nou just ap tann, n ap gade sa k ap rive. Mèsi. Mèsi. Kiyès ki pase titèl? Le Konsèy elektoral pa sou titèl, espesyalman pèmanan, e le Konsèy konstitisyonèl pa sou titèl. Donk si yo tou lè de bò kote 3 pouvwa yo, kòm òganigram, epi kounye a la, yo tou lè de konekte e ou pran lè 3 pouvwa, ou desann li a pouvwa egzekitif. Pouvwa egzekitif ki li menm a 72 pousan. M renmen filme a, m nan lari toutan. Sa k pase? Paske n ap viv nan mizè. Mwen gen 2 timoun. Yo pa gen papa, m pa gen moun ki pou ede m. M ap viv. Fon ti pale pi fò. Kòm yo di pou nou bay vilaj sa e 3 jou, m pa gen kote pou m ale. M pa gen manman, m pa gen papa. Men papa pitit mwen m te gen yo, epi la te tiye yo. M la m ap viv sou kont Bondye. Si m te gen kòb m ta pral fèmen kay deyò, m pa gen kòb. M la m ap viv andedan. Konbyen tan w gen depi w ap viv nan zòn nan? M gen yon bon ti tan. Sa pa di w anyen ke ou kite zòn nan? Mwen pa gen kote pou m ale. Si pou m ta ale an pwovens lakay mwen nèt, pou m ta ale m pa gen mwayen anyen. Men e 3 jou yo ba ou, ou panse w ap gentan jwenn mwayen sa pou w ale? M ap rete la m ap tann. Paske m p ap ka ale paske m pa gen mwayen nan men. Mèsi. Di nou kòman w ye? Nou pa gen men nou pa gen anyen nan men nou la. Yo mande pou nou bay vilaj. M gen 2 timoun, yo pa gen papa. E mwen k manman e mwen k papa. M pa gen anyen nan men m pou m soti pou m al peye kay lòt kote pou m ta rete avè yo. E la mwen m ka rete. Menm nan peyi m ka ale, m pa gen lajan pou m ale. M reziye mwen menm. Sa vle di ou prè si ou te gen lajan pou te kite zòn nan? Bon, si m te gen lajan, m ap soti, m pa gen lajan, m pa ka soti. Konbyen timoun ou gen nan zòn nan? M gen 2 pitit. W ap viv la lontan? Wi. Ou, e, anfèt, lè w te tande nouvèl sa, ke yo ban nou 3 jou pou n kite zòn nan, sa sa te di w? Bon, m tande nouvèl la, bon, m pa gen lajan. M jis di m ap ret lakay mwen, m ap ret anndan, m pa gen kòb pou m sòti. Ou pa pè pou anyen pa rive w? E pa pè m pa pè, bon, m pa gen lajan pou m sòti. Mèsi. M oblije rete. Mèsi. Sa y ap fè pou nou pou yo fè pou sa y ap fè pou nou pou yo fè li. Sa vle di nou menm la, menm jan avèk lòt moun ki pale, nou prè pou nou mouri la si yo pa ka ban nou yon lòt kote pou nou ale. Wi, fò yo ba, depi yo vle nou soti, y ap ba nou lòt kote pou n ale. Mèsi. Men sa k rele, men sa k rele Bòz la. Ti rale l chèf. Pa ouvè kò w chèf. Chèf w ap tou voye Pilat ale. Ou gen jilèt wi. Izo, Izo. A piki. Oh! Mesye, o Jezi l prale. Mesye, se la wout pi wo la nan moman. Wot nivo la. Se telefòn bay sa wi. Èske l fè? Mwen la li pi wo la. Nan 5 segonn la tout Galile papa. Tout manche la menm. Moun nan kò. Vire va vire. Papa, papa, chofè. Li bon wi. Di nou, di nou, nou wè n ap manifeste pou kisa? M gen 3 timoun, m pa gen papa, m pa gen kote pou m ale. Menm dlo nou pa gen pou nou bwè la. Menm dlo nou pa gen pou nou bwè, nou pa gen manje. Yo bare wout la, nou pa gen pèsòn pou rele. Paske nou gen pou nou ale, pou nou soti la. Paske mwen m pa gen kote pou m ale. Pa gen manje. M ap soufri. Timoun mwen ap soufri. Menm rad twalèt timoun mwen m pa ka lave. M lage m ak 3 timoun san papa. Yo di nou pou nou soti. Kote nou prale? Ki kote nou prale? M pa gen rele, m pa gen reponn. Lè yo di y ap vin la, kote yo voye nou? M avè 3 timoun san papa. M pa ka manje, m pa ka bwè, m pa ka met rad sou mwen. Ata kilòt m pa ka achte met sou mwen. M pa ka soti, e pa sèl la k gen geto. E pou y al lòt kote tou, kite pou nou viv la tou. Kite pou nou viv la, debare wout la pou moun viv tou. Pou m al vann, m pa ka vann. M pa gen rele, m pa gen reponn. M pa gen papa, m ap soufri. M avè timoun, menm rad yo m pa ka lave. Mèsi, mèsi, mèsi. Mande yo pou vin jwenn ou. M ap pale, pa filme. Depi 16 mas m ap pase mizè a yon timoun ki malad, kounye a m tande yo di m bon aprè 3 jou, m gen 3 jou pou m soti. Ki kote m pral avè l? M pa gen kote m pral avè l paske vye kay la se vye kay mwen li ye. M pa gen kote pou m kite l pou m ale. Timoun nan malad nan men m, kisa pou m fè mezanmi? Nou bay moun yon ti lapè pou moun viv, pou moun ka sove lavi. Se pa sèl la ki genyen, tout kote ki genyen, se pa sèl nou menm pou nou rete viv. Depi yè m pran nouvèl la, nenpòt mwen pa janm ka manje ditou depi 16 mas m ap pase mizè. Kisa w mande leta kounye a? Kisa w mande leta? M mande leta pou yo ban nou fòs, pou yo ban nou sekou, pou yo ban nou èd pou nou kapab rete la, nou pa ka nan kouri moute chak jou. Pou yo debloke peyi a pou nou ka viv. Depi 16 mas m ap pase mizè a, yon timoun malad nan men m. M pa ka moute, m pa ka desann, peyi bloke, menm deyò m pa janm soti. Kounye a kòm m tande yo di konsa yo nou gen 3 jou pou nou fè peyi a. Ki kote n prale? Ki kote nou prale? M pa gen yon goud nan men m ankò, timoun malad sou bra m nan men m nan. M pa ka soti non. M pa konn sa pou m fè non. Mèsi. M gen 2 pitit la, mwen k manman, mwen k papa, yo pa gen papa. M pa gen kote pou m ale avè yo. M pa gen kòb pou m ta soti avè yo. Men yo la menm manje m pa ka ba yo. Depi maten yo poko ka pran y ap kriye sou mwen. Yo di aprè 3 jou pou nou bay vilaj la. M pa gen anyen, m pa gen lajan pou soti. M pa gen kote pou m ale avè yo. Sèl la m ka ret avè yo. yo pa gen papa. On sèl vye, on matant m te genyen ki te ka ede m avè yo, li mouri. E sèl la m rete, m pa ka moute, m pa ka desann. M mande yon ti chans mezanmi. Mèsi, mèsi. Kounye a nou wè w ap fè bra nan men w, revandikasyon pa w la, se kisa l ye? Bon, mwen menm revandikasyon pa m nan kisa l ye? Pase mwen nan site a la yo. M pa gen manman, m pa gen papa, m pa gen lòt kote pou m ale, m pa gen lajan. Lè yo di m m ale, kote pou m ale? Kisa yo bay nou pou n ale? Yo pran non nou depi mwa pase pou yo ban nou ti manje, yo pa bay nou. Nou pa jwenn dlo, nou pa jwenn manje. Lè yo di m ale, kote pou n ale? Ki kote yo mete nou? Nou mande sekou! Anmwe! Anmwe! Kote nou rete, se nan zòn nan m rete, nan zòn nan m dòmi. Silvouplè, mwen pa gen lokal, mwen deja malad nan kò m. Mwen pa gen kot kò pou m rete, e nan ti zòn nan m dòmi, e nan ti zòn nan m leve mezanmi. Se lè m chache lavi, mwen pa gen kote pou m soti deyò pou m al defann. Menm lopital m ale chak maten. Chak 3 jou m al lopital, m al pase sa, m pa janm ka jwenn okenn soulajman. Chak jou Bondye ban m pasaj la, m toujou fè l nan Wòlo a. M pa konn lòt kote. E la m rete, nan zòn nan m dòmi. Chak lè m ap soti deyò, m soti yon kè sote, yon kè rimè. Men e pa soti m te ka soti mwen paske m pa gen kò. M pa gen sekou. Manman m pa la, papa m pa la, m pa gen okenn sekou. Sèl a Bondye. Aprè pasaj. Mèsi. Wi, m malad, fè operasyon aswè a. Silvouplè. Pa gen lòt kò. Ou di chèf la sa l ka fè pou lavi m, silvouplè. Mwen se Espérance Bertony. Bon, mwen menm, mwen nan vilaj depi an 97, mwen bati 5 ti pyès kay, m gen pitit, m gen madanm, m oblije, kounye a m pa gen yon goud nan men m, mwen m pa ka fè granmoun sanwont m al nan lari m al mande moun kote pou m desann. Se nan vye kay la m rete, m te konn ap anfème moun, kounye a vye kay la pa ka anfème, men minis la, lavwa di pèp e lavwa de Dye, fò minis la renmen nou. Kèlkeswa pouvwa k moute la, se pèp ki voye l moute, ou pa ka nan yon bagay pou pa renmen pèp, ou koupe dlo pou nou bwè. Nou pa ka soti pou n al achte yon jazè dlo, tankou lè minis lan t ap monte, prezidan t ap monte a nou te vote l. Poukisa l rayi pèp la? Lavwa di pèp se lavwa de Dye. Yo mete nou entèdi la tankou n ap mouri grangou, nou pa ka soti deyò a pou n al pran yon dlo. Epi nou pran presyon, cha ap voye nou moute anba zam la, arete moun, tiye moun, koupe gòje moun. Nou menm, yon leta k ap bay pwoblèm. Ou bezwen pèp la, pèp la bezwen w. E pa konsa pou w aji devan pèp la, pou detwi pèp la. Alò jodi a tout moun ki la yo, nou tout se pouvwa lavwa de Dye nou ye. Pa gon prezidan k moute ke pa bezwen pèp la. Tout chèf sa yo k moute pouvwa, tout se moun sòt yo ye. Èske yo te bezwen pèp la, e pa konsa yo te ka aji ak pèp la. Paske pouvwa legal la, m kwè se pou pwoteje sèvis. Ou pa ka wè tout moun ap pase, w ap touye ti jèn, w ap touye granmoun, w ap fè tout moun pè. Pa gen bagay sa. La voix du peuple et la voix de Dieu, mwen menm se nan vye kay mwen m rete. Mwen la kounye a m pa gen yon goud, men depi maten la m poko manje, m poko bwè anyen. Se kounye a m bay timoun mwen yo pou yon ti mayi moulen blanch pou n al manje. M pa pral dakò, m pral rete. Si minis la di pou n soti e pou l prepare yon abri pou nou, pou l ban nou kay pou nou rete ak timoun. On lòt moun, on lòt moun, on lòt moun. On lòt moun, on lòt moun. Ale ti Fani pale. Ale non ti Fani. Li ban nou 72 èdtan pou nou kite zòn nan, men nou pa gen kote pou nou ale. Se la mwen gen 6 chanm kay pou m abite, pou m fèmen, kounye a m pa ka fèmen yo. Se sou do m mwen konn viv. Se sou ti bwèt mwen m bay dlo pou m pase, pou m bay moun yo dlo. Se mwen m bay dlo nan tout zòn nan nèt, nan tout vilaj de Dye a nèt e mwen bay dlo. Men jounen jodi a, m ap mande popilasyon an, m ap mande gouvènman an pou l fè yon bagay pou pèp Vilaj de Dye, paske nou menm, nou pa gen moun k ap ban nou, se nou k ap rete ak tèt nou. Lè pou pran lari a, nou pa ka pran lari a. N ap veye anwo, n ap veye anba, paske nou pa gen kote nou mete nou anwo. Anben, jounen jodi a, mwen menm, mwen vin devan nou. Men, m ap mande prezidan an, m ap mande premye minis lan, m ap mande premye minis lan, jounen jodi a pou l fè yon bagay pou nou, pou l pase avè nou, paske mwen menm se sou dlo a mwen viv, se sou bwouwèt mwen mwen viv, paske se mwen bay pèp la dlo pou yo sèvi. Si jounen jodi a mwen pa gen, m pa ka pran bwouwèt la, m pa gen kote m prale, m pa gen kote m pa gen kote m ka fè. Mwen m pa dakò mwen menm e la m ap rete e la m gen pou m rete m pa gen kote pou m ale e la m gen e la m ap rete paske yo bloke tout lari a men anvan pou yo ta met lapè a pou yo vini pou mete moun deyò fò lari a pou yo met lapè nan sa paske lè moun ap soti moun ap antre nou pa gen kote pou n ale nou pa gen. Si yo vle pou nou kite zòn nan, y ap annik ban nou lajan pou nou kite zòn nan. E la nou gen, mwen m p ap soti non, mwen menm la m ap rete. Sa vle di nou p ap fè yon pa kita yon pa nan. Nou p ap fè yon pa kita yon pa nan, se pa sèl la gen geto, tout kote gen geto. An nou pale nou madanm. Papa pitit mwen mouri pou 12 janvye m avè 6 timoun nan men e mwen k papa yo e mwen k manman yo e mwen k manman yo se mwen k manman yo mwen k papa yo m pa gen dèyè te konn soti la m te konn yon ti kòb prete m te konn al vann te konn al vann ou pa ka soti ankò papa m avèg se mwen ki tout papa m. M pa gen yon goud, m pa gen anyen. Si m pa kay, se w al anfèmen kay kounye a la, al anfèmen kay se 2 jou pase, se yon ti se ta m pa menm ka rete. M a sis timoun, si kay la fin kraze, m pa gen anyen nan men m, e ta m ap dòmi nan lari, m ap dòmi a sis timoun nan, avèk sis timoun m pa gen anyen m lage nan lari a, sis timoun. Papa m avèg, manman m malad, manman m kokobe, m pa gen anyen pou m fè ansanm avè l. Bon, m pa konn sa pou m fè, m pa konn kote pou ye, se sa pou m pase la. Wi, m ap pale de sa m tande nouvèl la. Men kite a la se yon kite enposib li ye paske se pa yon kote dirèkteman nou men nou prale. Ou konprann? Nou pa gen lajan, nou pa gen anyen. Egalman, kite a li difisil pou nou. Li pa posib pou nou. Paske lè w rive yon kote fò w ka travay, fò w ka chache yon travay pou w fè pou w viv, ou pa ka sot la w al yon lòt kote, lè w rive se yon chèz pou w al moute w chita, li p ap bon pou nou. Mèsi. Pou pati konsa yo mete yo nan pak, yo kadnase yo Vilaj de Dye. Yo kadnase yo mete moun nan pak pou pati kochon. Eske pou pati kochon? Pase sèl mwen menm ki dòmi nan kay pou kont mwen la, m pa gen fanmi, fanmi pou m ta pote pou mwen. M ap di konsa gen anpil nèg ki chimè bò isi a m pa renmen paske nan grangou m ye m pa ka manje m pa ka bwè paske m pa ka al lekòl Jovenel mete anpil vakabon nan lari a pou l ap mache tiye moun pa nan koz bagay sa paske m pa ka manje manman m pa ka peye lekòl pou nou manman m e yon patat l ap dòmi manman m pa ka fè anyen pou nou nou nan grangou nou pa gen papa nou leve depi timoun e manman nou t ap redi avè nou nou pa konn kote nou prale a Jovenel ap di nou sot deyò sot deyò nou al kote pou nou prale manman m pa gen kòb e manman m t ap redi nan lari pou l ba nou manje papa nou mouri kite nou depi 12 janvye papa nou pèdi lavi nou manman nou menm lekòl li pa ka peye pou nou Jovenel.